Cheri, lage m. Cheri, kale kò w, se mwen. M pa benyen, cheri, m pa benyen. Non, e la mwen santi la fò gen klò sou kare. Kòman sa, aki, kòman klò sa? Kòman, oh. M pa se mwen fout men kò. Cheri, cheri, doktè a ban m 3 mwa m pa benyen, cheri. M pa t konnen sa non. Kòman ou pa t konnen sa? Bon, yo di w se pou ou sipoze fout benyen, w ap di yo di w pa pou pa benyen. 3 mwa yo ban m madanm, kòman, oh. La, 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 aki kò m, m pa konprann, m pa konprann nou, aki kò m. Si yo ba w 3 mwa konsa la, lè 3 mwa rive menm, madanm nan wè m anndan an, i vin ak yn dlo, i savon klowòks, i vin lave vyann. Li menm non. Ah, men fè men. Mwen kon gason m bezwen, non madanm. E pou w benyen? Eh, madanm. Dakò, madanm. Oh, n ap foutu dakò, madanm. Pa m tande sa. Ay benyen. Kòman ay benyen? Gad nou madanm. Se konsa, fòse la, fòse moun ay benyen. Bon, kòm ke nan m di m pa benyen w ap tchimen. Sant w pa bon, sant w pa oblije. A ki sant an? A ki sant an? Bon, sant an pa la kò w ap tchimen. Wè kaka. Mezanmi. Mezanmi wa. Mezanmi. Ma madanm fout ou deyò, ne madanm, pa janm fè m tande sa, ne. M ap dòmi, ou leve m, ou rantre anndan kay m, ou leve m pou m ay benyen. Se paske m wè w twò santi sou kabann nan. Anben se benyen te benyen, ou ta rich deja. Fò y benyen. Eh. Eh, fè je fò y benyen.